Kite m pataje vèsè sa ansanm avè w ke nou jwenn nan Jeremi 30, le verset 15 à 16. M ap li pou ou. Poukisa w ap plenyen pou jan ou donmaje a? Pou soufrans ou ki pa fini an? Se paske peche w la te grav anpil. Ou te fè anpil gwo mechanste ki fè mwen pini w konsa. Men, yon lè yo gen pou yo devore moun k ap devore w kounye a. Y ap fè tout moun ki pa vle wè w yo prizonye. Y ap depòte yo. Y ap piye moun k ap piye w yo. Y ap fini ak moun k ap fini avè w yo. Nou menm, moun Siyon, yo te rele nou moun yo mete deyò. Yo t ap di, pa gen moun pou okipe nou. Men, se mwen menm k ap ban nou renmèd, k ap geri tout maleng nou yo. Se Senyè a menm ki di sa. Maten an, m vle ankouraje w ak pawòl sa yo. Dèfwa, Letènèl ap kale nou, men se pa paske li vle kale nou, men se akoz de peche nou yo. Senyè a renmen nou, Senyè a renmen nou, men Senyè a pini pitit li renmen. Yon papa kale pitit ke l renmen. Èske yon papa t ap pran yon frèt pou l sèlman kale pitit la san ke l pa fè anyen? Non, m pa kwè ke nou menm antanke lòm nou pa mechan. Menm lè mechanste nou ta rive, menm lè mechanste nou rive nan dènye bout jodi a, men m pa kwè nou ta pran yon frèt pou n kale pitit nou san ke nou pa fè anyen. Ebyen, se menm jan pou Letènèl. Se menm jan pou Bondye nou an. Okontrè, li menm ki se le Dieu des dieux. Li menm ki gen yon kè ki pur, li menm ki jis an sa nature. Li pa t ap janm kale nou pou anyen. Ebyen, se sa l di nan pawòl la. Poukisa lè n ap soufri? Poukisa lè tout kalamite, lè tout bagay sa yo ap rive nou, n ap pran pòz ke nou pa konnen kòman nou fè nan dimansyon sa, kòman nou fè nan sitiyasyon sa? Ebyen, m vle raple w ke gen de kal, gen de bagay ke w ap viv, se peche w ki mete w la. Sa vle di, dimansyon kal la, se dimansyon peche a te ye. Dimansyon soufrans ou an, se dimansyon peche a te ye. Si m te kapab di l nan sans pa nou an, dimansyon dezòd la, gwosè dezòd la, se gwosè pinisyon an. Pa plenyen. Se sa l di wi. Poukisa w ap plenyen pou jan w domaje a? Pou soufrans ou an k pa fini an? Poukisa? Ebyen se peche w la k mete w la wi. Se sa w te fè ki mal la k mete w nan pozisyon sa. Se pa anyen non. Bondye pini, se vre Bondye pini pitit ke l renmen, men se si sèlman pitit la fè dezòd. Se si sèlman pitit la fè dezòd, sa vle di pou m gon pitit ke m renmen, pou l pa fè dezòd, pou l pa blese kè m, pou l pa met lapèn nan kè m, pou m just rale frèt pou m kale l, non. Ebyen se le ka. Kite w ap mennen bak ou byen, w ap wè kòman Bondye ap trete w. Kite w ap mache dans la sainteté, w ap mache dans la grâce, w ap mache yon fason pou gen krentif pou Bondye, w ap wè kòman papa w ap trete w maten an. Dimansyon peche w se dimansyon kal ou, se dimansyon soufrans ou, se dimansyon maleng ou, se dimansyon pinisyon w. Men l desann pi ba pou l di, se mwen sèl wi ki gen dwa pou m kale w. Paske m prale, m pral piye moun k ap piye w yo. M ap fin ak moun k ap fin avè w yo. Sa vle di la, dèfwa gen de kal ki rive nou, se Bondye k ap kale nou akòz de peche nou. E l menm mete yon espwa, sa vle di menm lè w wè m ap kale w la, vwazin nan k ap ri a, Paske m ap kale w la, sa p ap rete konsa. Moun sa k ap lonje dwèt sou ou paske w tonbe a. Moun sa k ap lonje dwèt sou ou paske w nan mitan malè, w nan mitan soufrans, ou nan mitan kalamite a. Li p ap ri toutan. Se mwen ki gen dwa, se sa Bondye vle di w maten an wi. Se mwen ki gen dwa pou m fè w kriye, se mwen ki gen dwa pou m mete dlo nan zye w. Ènmi an pa gen dwa sa. Ayayay. Ou genlè pa konprann sa m di an. Ènmi an pa gen dwa sa. Sispann pran tout pwoblèm oubyen tout sa w ap sou bagay yo, w ap viv yo pou di Bondye bliye w ladan l. Oubyen se ènmi an k ap atake w. No! Se sèl Letènèl ki gen dwa sa maten. Nan kèlkeswa sa ke w ap viv. Nan kèlkeswa sa ke w ye. E m kwè ke pawòl sa se pou mwen li ye tou. Letènèl vle fè w konnen maten an ke se li ki gen dwa sou lavi w, se li ki gen dwa kale w. E l ap delivre w lè pou l delivre w. L ap fin a mechan pou ou. L ap detwi moun k ap detwi w yo. L ap fin a moun k ap fin avè w yo. L ap detwi, rache, pini moun k ap pale w mal yo. Paske yo te ba w tout non pote. Yo te ba w tout kalite tit. Se sa l di nan remèd, nan vèsè pi ba a. Men se li menm k ap pote remèd pou nou. Gade, w te mèt te rive nan dènye bout pinisyon an. Kite mechan pale mal. Kite mechan kritike. Kite mechan di sa ke l vle. Paske non sèlman Bondye p ap rete ap gade mechan k ap griyen dan sou ou, men l ap fin kite. Epi l ap pote remèd pou ou. L ap fin kale w. L ap pote twal la pou l konsole w, pou l siye dlo nan je w la. L ap fin kalme w, se li k pral ba w bra ankò pou l di, vini pitit mwen. Ayayayayayayay. L ap di, vin kriye sou zepòl papa w maten an. Se ou k fè m kale w, wi. Nou pa konn di sa. Se ou k fè m kale w. M pa t ap bat ou, non. Mete w nan pozisyon pou Bondye di w sa maten an. Senyè a di, m pa t ap bat ou, non, men se ou k fè m bat ou. Vini, tounen, vin kriye sou zepòl papa w maten an. Vin kriye sou zepòl papa sa a ki renmen w lan. M swete ke pawòl sa yo touche kè w, ke yo fè efè ke yo dwe fè a, pou ede w, pou konsole w, pou geri nanm ou. O non de Jezi. Pase yon bòn jounen.